Tout moun, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a la mwen vini avèk nou avèk yon resèt ki trè fasil, ki se kokiyòl. M ap montre nou kòman mwen fè l. Mwen genyen la, mwen gen 2 ze, mwen genyen 2 fig, mwen genyen poud elevasyon, mwen genyen poud kanèl, mwen genyen sitwon ke m ap pran zès la, mwen genyen sik blan e mwen genyen farin. Mwen genyen lèt sa. Nou ka itilize lèt sa oudimenm si nou ka itilize lèt kanasyon, se toujou menm bagay la. Ok, mwen pral montre nou kòman mwen fè l, ki trè fasil, ki trè bon. Nou ka fè l mete la pou timoun nou, tout sa. Mwen ap mete li fè yon ti bouyi tou piti, mwen mete ti ane prale ladan li. M ap mete l fè yon ti bouyi tou piti, paske lè w bouyi lèt la, li ankò soti pi bon. Ok, m ap pran zès sitwon an la, m ap graje pou m pran zès sitwon an. Ok, la se lèt la ki gentan fin frèt, mwen gentan mete poud elevasyon an, mwen mete poud kanèl la, e mwen pral mete fig lan ladan li. Mwen menm se blende mwen ap blende pa m nan. Nou menm si nou vle nou ka bat li nenpòt ki jan, ok. Mezanmi na eskize mwen, mwen te bliye mwen pat montre nou bè a, sa se bè ke mwen pral mete ladan li, ok. Mwen mete yon mòso bè, ou pa bezwen mete, mwen pap fè anpil, mwen pa bezwen mete tout. Ok, mwen pran la men, men mwen pwòp mezanmi. Sa se engredyan yo mwen fin blende la, nou wè jan l soti, ay sa tèlman santi bon la, e kòmsi e nan gòj mwen li gentan ap desann. Mezanmi eseye, pa neglije eseye fè l, met lakay, l ap bon pou timoun, l ap bon pou granmoun, eseye. La m ap bwase farin nan. Ok mwen gen la mwen gentan fin bat pat la epi mwen ap mete li kouvri pou 10 minit aprè 10 minit la mwen pral woule li. Ok mwen gen la li gentan fin fè 10 minit la, 10 minit la gentan pase kounya la mwen pral woule li. Ok mwen gen la mwen gentan fin woule kokiyòl la mwen gentan fèl janm tap fèl la kounya sèlman rete poum mete li nan lwil. La mwen gen chodyèm ki sou dife mwen pral mete lwil la ladan map mete lwil la. Ok cheri m yo mwen gen la mwen fin fè kokiyòl la nap gade la kokiyòl la tèlman bon anfen li vrèman gou vrèman bèl gen bèl koulè tou. Ok cheri m yo nou gen la mwen fin fè kokiyòl la nap gade la kokiyòl la vrèman bon vrèman gen yon bèl koulè anfen kokiyòl sa tèlman bon al eseye fèl sitou nan moman karantèn sa nap tou jwenn pou nou bay timoun yo pou nou distrè nou. Paske nan moman ou pap fè anyen, moman bouch ou bon, tanzantan ou ka pase yon bon kokiyòl. Men ni nap gade la, men kòman kokiyòl la soti. Wi. Vrèman bon, vrèman fen, li vrèman nòmal, ok. Pa neglije, map mande chak grenn moun abòne a chanèl la, nap jwenn anpil bèl videyo. Pa bliye pataje, like, kite yon kòmantè pou mwen, silvouplè. Ok, mèsi tout cheri m yo, mwen te kontan ansanm avèk nou, nap rewè nan yon lòt videyo. Bye tout moun.